M konnen ou kriye deja plizyè fwa, e se pa dènye fwa ou ap kriye. Jwèt lavi an bosal, li gen kou sipriz ladan. Se konsa sa ye. Ou pa dwe twò santimantal, sinon ou ap tounen yon pwa twò fasil. Antann ou w ap pèdi opòtinite, w ap pèdi okazyon, w ap pèdi zanmi, w ap pèdi fanmi. Se konsa sa ye, jwèt lavi a se tout ti vis. Nan lavi sa, lè w twò sansib se tankou w t ap senyen nan lanmè. Reken, atoufè, abolotcho isiba p ap pran tan pou yo devore w. Aprann konnen ou se gason, ou pa pot pantalon w pou bèl twèl. Nou pa t mande pou nou gason, si lanati vle l konsa, n ap oblije pran l konsa. This is where we hold them! This is where we fight! Prepare w pou batay. Lè w vle viv byen, fòk ou prè pou lagè. Sa w vle a, pa gen moun ki ap ofri w li. Se ou menm ki pou foure men w pran l. Sonje pou kè w kontan, fòk ou fè kèk moun fache. Ou pa gen obligasyon pou w janti, men se devwa w pou w onèt. Goumen pou fanmi w, peyi w ak kwayans ou. Tout rès yo se pousyè. Lavi a se yon konba. Pou w viv byen, fòk ou vin yon gèrye 18 kara. E pou sa, fòk ou devlope yon mantalite spasyat.